Mon ti mango m te pote pou ou pandan m ap vin sou wout la m wè li, m pase avè w. Eskize m wi m ba ou l nan men. Ah Tousen, ou pa t bezwen fè sa. Ou pa bezwen al depanse lajan w konsa. Non, l pa koute m anpil kòb non. Di non, kòman w ye menm? Tousen, se mwen k pou ta mande w kijan w ye. Men kijan w santi w, w santi w mye? Oh, m anfòm wi. Yon sèl bagay, gen de lè m konn santi ti doulè. Konprann? Men apre sa m anfòm. Okontrè, jodi a m pase yon bòn jounen nan travay la. Bèl bagay. Wi. Bon, fò m di w, m wè inifòm nan fè w pi byen wi, ke lè m te lopital la. Tousen, ou te anba medikaman, ou pa t fouti wè bagay konsa. Men di m non, kijan w fè vin jis la a? Kamyonèt m pran wi. Bon, pandan m ap di sa, m p ap rete non, m pa vle deranje w plis. Ou konprann? N ap wè lòt lè. A, kèl ide, Tousen, ou pa deranje m ditou. Se yon bèl sipriz ou fè m. Non, m ap mennen w ale, m abite tou pre w la. Vin avèk mwen. Ebyen ok Toussaint, kòm sa di a dimanch. Dakò mèsi. Bonswa Toussaint, e pa w gentan fin gran nèg? Sèlman atansyon ak fanm moun yo deyò a wi. Sak pase la? Nèg Pòtoprens pa nèg lanziwa non. Yo pa baw kout pwen ou ka bliye demen non. Lè yo fache se zam yo met sou ou wi. Non Mike, se pa sa w panse a non. Miss Farah se zanmi m wi li ye. Ah Toussaint, e pa w gentan fin gran nèg kounya e pa limozin kap vin depoze w la devan pòt lakay ou Toussaint? Hey!